An pou Ayisyen bat ICE nan Brooklyn, pa gon moun ki di m sa, a nou mechan. Jodi an, a ICE l al nan Brooklyn pou yo depòte Ayisyen. Kominote ayisyen an, nou pa janm kanpe konsa lè se lakay nou non, men nou yo bat ICE jodi an. ICE pa fouti manyen on grenn moun. Chak grenn moun ICE pran, on Ayisyen vole sou li. Pap, yo rale moun nan epi yo voye l kache. Eh! Mezanmi, ICE pa t konnen ke se nan kote Ayisyen nan Brooklyn, nan Flatbush, kote Ayisyen ap viv menm, pou ICE konnen l ta rantre konsa, epi Ayisyen t ap kite l soti avèk Ayisyen pou l ta depòte konsa. Men nou mechan la wi, pa t gen moun la k vin di m sa. Se mwen lè m ap chèche bagay la pa pran news, bagay la pa soti nan lari, yo kache bagay la paske yo pa vle moun konnen jan Ayisyen bat ICE nan Brooklyn, New York, jodi an, lè ICE vin pran moun yo. Oh, oh! Lè yo di linyon fè lafòs la, genlè se vre wi, linyon genlè fè lafòs, genlè bòt se nan peyi etranje, linyon fè lafòs la. M ale mezanmi.